Deja deja nou deja konnen nou nan lin prank lan e nou gen yon atis ke nou pral bay yon sipriz lakay li, nou pral swiv kijan sa pral ye paske m pral atake lakay li pou nou konnen tout bagay de atis lan e nap fè yon ti pale ansanm avèy. Ann ale kameraman. Talè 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 wi. Premye premye frape. Xavier! Talè fanatik yo, nap swiv. Ka ak yon ti fanm, li kab dòmi, kèlkon ou pa janm konnen, n ap pèsiste frape toujou. Yes sir. Mwen wè fanatik monchè. Fanatik. M ap travay nan lè sa non mesye. Ah monchè ou pa konn kiyès, parèt kanmenm menn. Ale monchè Xavier. Fè sa rapid menn. Mesye, mesye m pap travay nan lè sa. Kòman ou pap travay nan fè sa kap fèt la? Ah monchè ou pa bezwen pè w lakay ou monchè nou debake pwodiksyon an debake. Ou deja konnen jan bagay yo ye deja. Nou ta di sa mesye nou ta di. Ah monchè lakay ou ye monchè. Près debake fòk nou poze nou wè tout materyèl. Oh gen materyèl wi. Materyèl bagay sa yo. M pap travay. E nou gen chans tou. Nou gen chans nou pa jwenn Xavier avèk yon ti fanm tap fonksyone, nou just bay yon sipriz. Nou just bay yon sipriz. E m te gentan di nou sa, misye ka ap travay, swa l ap dòmi ou sinon l ta ak yon ti fanm. Bon nou vini nan lè travay la bon. Xavier kòman sa ye? Nou ta di m sa mesye, pa. Deja na va eskize m e pou jan ke nou fè sipriz lan a Xavier, but e m pa konnen si tout fwa li enteprete l mal, bon se toujou konsa nou pwoklame, nou fè y e Bon, kòm nou gentan nan pwodiksyon an, an nou fon ti pale ansanm avèk Xavier Boudòk. Xavier, sa k gen la menn? Poze kap la. Poze. Tout moun konn deja. Monchè, daprè sa ou di, daprè sa k pale, yo rekonèt ou, yo rekonèt ou kòm yon gran lavil la, nan lavil di Kap-Ayisyen. E nan zafè montaj, e videyo, klip, tout sa, ou jere sa byen. Donk mwen te just fè sipriz sa pou nou kapab pwouve sa ke ou di ak rimè ki fèt nan lari a ke yo reyèl. Donk, kòm mwen wè materyèl bagay sa yo bòd, mwen ta renmen konnen ki nouvo materyèl ki gen nan pwodiksyon an e kisa k ap prepare, m pa konnen. Banm sipriz la, m reziye mwen. Fanatik yo ka konprann sa. So. M pa gentan prepare mwen pou e misye fon prank sou mwen. Wi wi E konsa l ye, se konsa l ye. But sa ka rive w fache ou pa di m sa e m pa konnen. M pa fache. Si m te gentan di w sa ou ta pral nan prepare pou resevwa m. Donk mwen just fè sipriz la. La se moso nan pwodiksyon. Paske tout pwodiksyon an se anlè l ye. Aktyèlman la gen yon show k ap filme anlè a la nou gen gran sal koma ki anlè. E m ta pral mande w pou nou moute anlè a. E m pa vle pou sa pètibe moun yo nan show a paske m gentan ap fè l men yon lòt fwa ankò ou ka fè l. La nou fè editing, nou gen yon lòt sal dèyè a video clip yo Smoke Machine. E sa se Warning. Ay Warning de gimbal ka fonksyone li ki rann imaj la pa souke, estabilizatè. Sa yon estabilizatè. Donk ou konnen m pa konn domèn nan. Menm si w ap kouri avèk atis la. Pou pèmèt warning yo fèt nan imaj la. Estabilizatè warning. E sa yo, e sa yo, e sa yo, e sa yo. Kameraman, kameraman. Fon ti tcheke, fon ti bagay. Sa la. Mèt kanpe kameraman. Sa n fè koulè. Ou konn gade nan videyo klip, ou konn wè yon bò wouj nan vizaj atis la, yon bò ble, yon bò wouj. Men sa yo pa vrèman pwisan, èske ou gen lòt materyèl? Nou gen pi gwo sa yo la toujou. Yo nan sal anlè a. Gen ble, gen plizyè koulè. Ou swiv la. E ki, an palan de sa, an palan de sa. Donk, mwen ta renmen konnen sou ki pwogram, sou ki lojisyèl ke w travay. Oh, lojisyèl m travay, m travay sou anpil lojisyèl. M travay nan Adobe, Filmora, DaVinci, m travay nan Magic, Way. Yon pakèt pwogram m travay. Donk, mwen ta renmen konnen ki modèl konpitè ke w, ki modèl konpitè ke w itilize pou bay mwen sa. M gen Mac, m gen Mac Pro, m gen PC. Ou gen PC tou, m gen PC Asus. Yeah, m gen PC Asus, m gen Mac Pro. Bon, mwen ou konnen mwen fòm pètibe, m ta sipoze moute nan sal chroma key a, jan Xavier di l pou m te kapab moutre nou, men gen yon entèvyou k ap fèt anlè a, nou pa vle pètibe sa. E donk, e kameraman. Deja, e nou nan Xavier FM, e Xavier Production Pro, e jan nou t ap gade l la, nou wè jan bagay yo ye, e tout bagay gen yon fen nan yo. Mwen ta renmen poze Exavier yon lòt keksyon, si toutfwa ou gen yon lòt pwodiksyon ke w entegre ansanm avè l. Ya, nou afilye ansanm avèk Bèl Kreyasyon Film, Océan Image, Benj Lakay. Ya, e konsa m fonksyone. Paske gen se de kontra nou jwenn, ou gen dwa wè nou de pwodiksyon oubyen nou twa pwodiksyon ki deplase yon sèl kou. Se sa fè pou materyèl la, sa rann ke nou vin pa gen pwoblèm materyèl. Tout sa w konnen jeneral ki ta fon videoklip la, nou pa gen pwoblèm. Gen dwa di Bèl oubyen Océan, so n ap deplase. M ap pote tan materyèl, pote tan, pote tan, pote tan, epi n al travay. Bon, etan done ke m wè pa gen sa, aparèy sa pa la. Non, ou konnen m ap travay depi yè swa. Menm jan kò a mande repo a. Atè li mande repo tou, m fèmen. M fèmen la, m poze, m kontinye travay pita. Donk, n ap remèsye chak moun ki toujou sipòte show a nan fason ke yo kapab, espesyalman kameramèn Farid Milien ki toujou la ansanm avèk nou pou tout deplasman. E sa vrèman touche m paske misye te gen lòt pwojè l, li blo pwojè l pou mwen, pou m te kapab fè Exavier sipriz, ou menm k ap gade sipriz. But li rive nan yon tan pou n kapab mete yon fen. Mèsi.